Toujou konnen mwen menm, m toujou la pou lapè, m toujou prè pou sa. Nou konnen m toujou la pou sa. Dayè, lè nou voye je nou pou nou wè, mesye, menm si y ap di Gran Ravin pa bon, Gran Ravin pa bon, se vre. Men gen yon batay ki rele enterè. Si kèk bagay konprann, nou menm k ap kenbe zam, gen kèk bagay nou pa nou menm ki pou met grenn nan bouda pou nou jere yo. N ap fè vi nou ap batay, paske batay yo, batay la gentan nan enterè Krisla. Li nan gwoup la l ap tande. Jounen jodi a, m panse se pa tout anlè a. M panse si misye te yon nèg ki te entelijan tou, pandan wout li ap fonksyone anlè a, m panse lè sa pou l ta chache yon lapè. Epi moun nan ka li sikile, epi tou konprann, m panse konprann sa t ap mye. Men m panse se pa kòmsi nan konminezon t ap ye a polis yo pou kraze nou. Misye se yon bèl chèf se vre. Men, vrèman sèvo entelijans lan, misye manke sa man. Misye manke sa. Misye toujou met nan tèt li l ap li ka detwi nou. Se sa li tout politisyen l yo, tout patwon l yo. Li ka detwi nou. E misye pwomèt pou l bay tèt mwen. Men nan gè sa piga l wè e tèt pa l kale. Ase mwen pa nou. Tout sa w konnen konn fasil, li konn difisil wi. Jounen jodi a mande Krisla poukisa l ap goumen avè nou, l ap di poutèt nou t ap detounen kamyon. Men goumen an sèlman. Sa vle di ke se pa yon nèg nou tiye pitit li, se pa yon nèg nou tiye madanm li, se pa yon nèg nou tiye yon frè l, se pa yon nèg kòmsi nou fè yon ba, ou konprann, yon bagay estrawòdinè. Jis, ou konprann, enterè politik li, mete l devan, ou konprann, pou l kouri dèyè nou kòm chèf lapolis. Epi tou pandansetan, te gen yon moman la, lè bwa pye, lè pye l mare menm jan pye nou te mare tou. Plizyè ti kamyon fè foug wi. Hein, kounya la, men tou lè pou mwen, toujou nou menm. Antoulèka frè m, n ap toujou konnen, anprann, y ap toujou goumen pou yo kòmsi mete nou nan plas se nou k pi pa bon, nou k sesi. Men fòk peyi a konnen tou nou pa ka goumen ak pwòp tèt nou. Nou pa fou, nou pa anraje. Men jounen jodi a, estrateji, konminezon, konprann, malfèktè, lougawou, peyi a lan men yo. Yo te montre e yo t ka fè e defè. Yo mete yon konfli kanpe sou pye, konprann, pou yo fè yo pran milyon. Enbesil la li menm li pran pòz l ap pran pòz l ap goumen pou l pase pou pi bon. Wi, nèg ap plede kidnape moun, y ap sesi, y ap detounen kamyon. Konprann? Bagay fò n kouri dèyè ti vòlè sa yo. Kisa w ye? Ou se yon Ayisyen se vre. Nou gen menm tit bandi. Y ap ni avi de rechèch yo mete l dèyè nou tout ki di n ap jere geto. Sa vle di ke si w te bon konsa, yo pa t ap mete w nan plas chèf gang menn. Madanm, kote w prale w ap leve kite videyo a, chita, fin gad videyo a jiska lafen. Mezanmi, nou sot tande vwa Ti Lapli, se misye ki sot pale la, kote ke misye ap mande e Krisla, Manno, m pa konnen si l pale tou a Lanmò 100 jou, ebyen misye ap mande pou nèg yo ta fè lapè. Cela veut dire que bandi nan peyi an tèlman alèz, pou sa nèg yo wè yo fè, yo wè ke lapolis pa rive sou yo, pa gen anyen k rive sou yo, leta pa rive sou yo, ebyen nèg yo jije oubyen nèg yo ap gade nan ki pwen yo menm yo ka antann yo, bon m pa di pou yo bese lèzam nan sans ke pou yo pa kontinye teworize popilasyon an, paske lè bandi ap mande pou yo met tèt yo ansanm jan ke nèg yo rele Barbecue a di an fanmi a li ye, etc. G9 an fanmi a li ye. Se pa kòmsi nou menm ki se sivil n ap gon repo ak nèg yo. Non, e pa sa. Paske nèg yo se antann, nèg yo ta renmen antann yo pou Krisla p ap goumen a ti a lanmò 100 jou, Krisla p ap goumen avèk Ti Lapli. Lè sa a, Nèg yo pral gon antant, m kapab di, a nul autre pareil. Ebyen lè sa nèg yo ap kapab, kijan m te kapab di, ap kapab kidnape moun pi byen, ap kapab tiye moun pi byen. Paske youn nan, youn nan, kijan m te kapab di, sa k fè gen plis bandi ki mouri nan peyi an, se paske gen gè antre bandi wi. E pa lapolis ki ni arete nèg yo, ni tire yo non. Si ta gen yon 50 bandi ki mouri pandan ane 2022 a, m garanti w ke 45 se antre yo menm youn tiye lòt. M pa konn si n konprann non sa m vle di an. Se montre m ap montre nou ke Nèg yo lè yap mande pou yo antann yo a, se pou yo sispann mouri. Paske lapolis pa arete nèg yo. Lè ou wè nan nan e televizyon lapolis ap di l arete 4 nèg, 5 nèg. Pandan se tan nou tout konnen peyi a gangsterize m kapab di de du nò o sid de lèst a lwès. Cela veut dire que se pa lapolis ki arete nèg yo men se antre yo tankou Vitelòm. Vitelòm a li menm sèl. Si Vitelòm pa tiye anviwon on dizèn nèg pou baz 400 mawozo, Vitelòm pa tiye? Lè m di Vitelòm, m pa pale de petèt li menm a men pa l non. M ap pale de gè ki genyen ant baz li a baz nèg lanmò 100 jou yo. Nèg ki, anpil nèg ki mouri nan Kafou Fèy. Ebyen, kisa, kijan nèg yo mouri? Se, e, kijan m te kapab di, se nan goumen lè nèg yo bezwen vin pran, e, e Kafou Fèy, ebyen, Krisla, e, e nèg, e, e Ti Lapli yo nan goumen. E la nèg yo mouri, wi. Konbyen w tande se lapolis ki tiye yo? Byen ke mwen menm nou konn pozisyon m klè depi lapolis pran nèg sa yo se fann tèt yo. Men nèg yo pa tonbe reyèlman anba men lapolis. Jan ke n panse a non. Se sa k fè, m wè anpil moun ki kontan lè l tande e Krisla e Ti Lapli ap mande pou yo e antann yo pou yo bese lèzam. Bese lèzam nèg yo di a mezanmi se pa bese lèzam kont popilasyon an, se pa sa. Se bese lèzam antre yo. Lè sa a, on nèg Ti Lapli ap ka travèse san pwoblèm nan zòn Krisla. Lè sa a tou, si nèg la sot fè on kidnaping, zòn Kafou Fèy ou ankò zòn ri Kapwa, l ap fasil, nèg la ap ka travèse, y ap konnen se nèg sa a se on nèg Krisla, sa se on nèg Ti Lapli k ap travèse a san pwoblèm, paske genyen, pa gen gè ankò antre yo. Cela veut dire que mwen vle fè tout moun ki tande oubyen ki pat konprann, m vle eklèsi nou sur ce point. Pa met nan tèt nou, bon mwen menm m pa konn, m pa konnen non, m pa wè sa rive deja non. On bandi k vin pa bandi ankò, ki bese lèz, ki depoze lèzam, nèg yo pa janm fè sa. Pi tout nèg nou konnen yo, reflechi byen, depi sou Amaral Duclona, e pase e pa yon seri de lòt nèg, Ronald Kadav, pase pa yon seri de bandi nou te konnen, Grenn Sonnen, e Anèl, nèg yo se nan pye travay yo yo toujou mouri. Nèg sa yo pa janm konvèti jan n panse a. Bon, patnè a la ki te nan baz Lanmò 100 jou, ki te travèse, m kwè Lèzetazini te met men sou misye, m pa sonje non misye. Sa pa rive vrèman. Nèg yo, lè nèg yo pè, nèg yo e mawon yo mawon. Yo pa depoze lèzam. Nèg la gen dwa, si pa egzanp, yo te wè ke Leta t ap mennen yon batay a outrans kont yo menm, nèg la te gen dwa di, a tan pou m mouri la, prefere m depoze lèzam, m lage pye m. Men bandi pa konn repanti jan n panse a. Mwen m vle fè nou tout konnen e konprann ke le fèt ke Ti Lapli ap mande Krisla pou yo fè lapè, se pa o pwofi de sosyete a, se pa sa. Dayè nou tout k ap tande m nan konnen vrè plas yon bandi se nan prizon, mwen menm m di vrè plas yo se nan simityè, se kay bawon. Vrè plas yon bandi se kay bawon. Tèt nwè nèg yo fann tèt ou, mete sa nan sak, al lage sa e m pa konnen lè lapolis touye yo kote yo lage yo, si e brile yo brile yo, m pa konnen. Meyè plas nèg sa yo se la. Donk, m vle fè m fè n tande dabò, men tou m vle ke nou pa met nan tèt nou ke, ebyen, yn fwa ke Ti Lapli fè alyans oubyen depoze lèzam oubyen ini l avèk Kris la, kote ke peyi a pral an pè. Mezanmi, lwen, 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 lwen de la. Se paske nèg yo tèlman wè ke yo fè e yo wè lapolis pa kapab rive sou yo oubyen lapolis pa chwazi rive sou yo. Se youn ou lòt wi. Nou gen dwa panse se kapab, pandansetan lapolis se chwazi li pa chwazi rive sou yo, paske pa bliye, 80, 90 pousan polisye la nan gang. Sètèn fwa gen nèg yo k nan gang kont volonte yo tou. M ka eksplike m sa m di a trè senp. Nèg la konn ret nan yon zòn, vrèman vre, pou l rete nan zòn nan, l oblije antre nan gang nan wi. Endirèkteman, nèg la oblije si gen yon operasyon ki pral fèt nan zòn nan, l kouri di bandi k nan zòn nan sa pou nèg yo lage pye yo, paske nèg la gen madanm, li gen pitit, yo tout ret nan zòn nan, li gen ti neve, ti nyès, sè, frè, yo tout ret nan zòn nan. Ebyen nèg la di sèl mwayen pou ke mwen anpeche yon seri de bagay rive yo, se sèvi bandi e gang nan antèn. Pa bliye gen sa tou. Gen sa tou, paske lapolis tèlman pa pran an chaj polisye yo. Paske gen kote polisye pa rete. Désolé de le dire, gen kote polisye pa rete. Lè se polisye nèg la ye, gon minimòm, m kapab di nèg la dwe genyen pou l pa, bon, on polisye, mezanmi, pa ka vwazon on bandi. On polisye pa ka vwazen on bandi. Donk, se sa. Mwen m te vle, paske, pa, mezanmi, pa met nan tèt nou, ke le fèt ke nèg sa, Ti Lapli mande pou nèg yo fè lapè, pansan ke se pou nou l ap bon, lwen de la. M pa rete, mezanmi, m lage, n a pale yon lòt lè.